Wi, sa vle di, tout pwoblèm nou wè mond la ap konfwonte la, se legliz ki mete l ladan. Paske nèg legliz yo, legliz nou wè la, li pa t fèt pou moun al lapriyè. Legliz bon, yo di ki legliz a Bondye a, pa t fèt pou moun al lapriyè. Li te fèt nan objektif pou moun al chèche konnen kiyès èt siprèm sa ye. Yon fwa ke w ap chèche konnen èt sa kiyès ke l ye, li pral debouche a de bagay pou ou. Sa ap pouse w krent li, sa ap pouse w respekte l. Ou wè nou krent pastè yo, nou krent Eklezyas, nou krent Miskaden, nou krent Meji, nou krent Sentanj, nou pa krent Bondye? Monchè pa fout konsa kem la tande ekskize moun yo kap tande a kap tande yo ap tande yo. Pa konsa kem tande a vin fè betiz avèm la. Moun ale pran dey leve mete tètèy rip lap detay manke dega. Yo di men moun yo nan moun legliz yo fini wi epi wè li pran epi poze. Sa vle di tout sa li tap di yo Bondye pat tande. Bondye pa te wè. A di li krent pastè li pa krent Bondye. Li pa krent Bondye. Paske se pastè yo ak pè yo ki ka koupe lasenn a yo. Se yo k ka fè yo pa nan chante yo pa chante nan koral la ankò. Se yo k ka koupe èd y ap ba yo a. Sa vle di yo pa krent Bondye. E se sa k fè w pral wè. Gade pou w wè. Yon ti kras tan, yon maladi parèt nan mond lan. Gade kòman yo gentan sansiblize limanite. Limanite sansiblize nan yon ti kras tan. Sa vle di si tout tan legliz te fè ap fonksyone, yo te konn fè pwomosyon pou lanmou konsa. M pap ban nou manti, jounen jodi a Ayiti t ap gon lopital wi. Lè ka sa yo, lè ka sa yo debake, ebyen nou gentan gon espas nan lopital la pou n mete nenpòt 40 mil moun ki ta va afekte. On lopital ki fèt nan 100 kawo de tè nou gen yo. Èske nou byen konprann? Sa vle di, pa le fèt ke legliz pa ban nou verite, yo fè n ay priye Bondye menm pou manje, ò avan Bondye te fè nou, li konnen nou t ap bezwen manje pou nou manje, li fè manje. Ou pa dwe priye Bondye, ay priye Bondye pou manje. Nèg la pou, li fò ay priye Bondye pou kay. Èske Bondye son bòs mason ye? Nèg la pou, li fò ay pou, w ap priye Bondye pou gen machin. Èske Bondye se konsesyonè veyikil li ye, li fè machin? Enben pou gen kay la, pou gen machin nan, men kòman w ap genyen l? W ap travay pou moun nan, li byen renimere w. Li byen peye w. Enben, depi li byen peye w, li byen renimere w, w ap ka fè ekonomi pou achte kay w, pou achte machin w. Kòm yo fè l la Sendomeng. Ayisyen an soti isit la Sendomeng, li fè 3 mwa pou li vini wè li sanble ak yon lòt moun. Men mesye sa ta dwe revòlte konsyans an nou antanke moun legliz. Pou malere a la, apeprè tout peyi pa konnen si l kout, si l wo, si l wouj, si l nwa. Si l gen kouraj, si l pa gen kouraj. Epi la yon peyi kola ke nou ale la, li fè 3 mwa vini, vini sanble ak yon lòt moun. Epi nou sa, nou ka bay pawòl la, sa pa revòlte konsyans an nou. Li boule wi. Epi, nèg legliz yo tèlman fin ake nou. Yo, kòmsi yo mete nan tèt a yo lòt moun yo pa t al lekòl. Sèl yo ki t al lekòl. Yo di w ò latè pa pwodui ankò. Men mezanmi yo fin ake nou wi. Latè pa pwodui ankò. Tout vye tchwi santi Dominiken ap voye vann Ayiti a. Bèt sa yo anlè yo fè yo. Ou pase, machin nan pase, li pase ak tchwi a devan w. Li fout on pafen k ap kenbe w tout jounen an wi. Si a mon nèg di m èske tchwi sa yo, bèt sa yo, yo touye yo pran tchwi a yo ap, yo jete yo jete yo, yo vann Ayiti, Ayisyen yo li. Èske se anlè yo fè bèt sa yo? Sou menm tè a. An menm fenomèn nan pwodui pou nou, menm tè a, menm rivyè yo. Nan peyi nou, nan peyi an nou an, gran nèg yo, se materyo de konstriksyon yo fè nan peyi Dayiti. Gran nèg yo, se diri yo vann, yo pa plante y. Dominiken an, gran nèg dominiken an, li ede leta, li plante manyòk la. Se sa k fè manyòk se pla nasyonal a yo. Ayiti, yo fè diri pla nasyonal a nou kote diri a fèt? Ozetazini. Epi nèg la di agwonòm. Agwonòm nan ki? Kote w te etidye?